Plis ke chen. Èske w santi w prè pou kolabore avè nou, Dji? Oh, deja monchè, misye te gentan pale avè m pou n pral jere men. Alèz. Non, misye te pale m de ou men, sa vle di la, ou konnen fò m te wè w. Misye ap doute de mwen wi men. Non monchè, ya m konnen on bon grenn misye. Ebyen sa n ap fè men, kou a deja sou bagay men, e may pou nou mete pou n jere tout bagay. Yo nou m te bezwen wè senpleman epi. Men sa w di jè. N ap tou ale wi. Anben. Soko. Anben an ale. Ah, m ap vini. La plen dlo wi mezanmi. La plen dlo. M konnen, m konnen, vini pale w. Mezanmi wo. W ap fon chita. M ap fon chita men m pa prete non. Ok. Kounye la menm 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 ou bèl wi, w ap rele sou kò a. Ah wi m ap rele sou kò a wi. Sa vle di mwen menm menm. Rele sou kò m. Ehe, se chans m pa gen, tout pale m pale ansanm avè w ou pa janm ka ban m ti renmen an. Konnen bagay yo pa fasil, fò pale wi, fò fè anpil pale pou w ka bon, ou konn bagay yo pa fasil konsa. Bagay yo pa fasil. Sa vle di nou menm fanm tout antan nou poko wè lajan bagay yo pa fasil. Konnen, fò nou, lajan premye anvan pawòl la wi. Bon ou te gentan pale ansanm avè m ou ban m yon bèl espwa konsa, mwen menm bon ap pase. Mwen menm m konnen ke se lakay mwen ou ta prale pou al ban m rezilta epi tou se konsa Lakay ou m ta prale, ou konnen bagay yo fasil konsa. Oh oh. Hey, m poko ka m poko kay lakay ou. Ah Magali, non Magali, se pa sa n te pale Magali. Ou te pale ansanm avè mwen, mwen m konnen m gon dizon ansanm avè w. Ou konprann? M di w konsa m ap ba w bèf, m ap ba w kabrit, m ap ba w cheval, m ap ba w chwal, m ap ba w tout bagay ou gen bezwen. M ap ba w ti kochon twa kòn. Wè jan m di w la? Men ou poko ban m anyen menm, ou poko ban m anyen menm. Tout tè ou wè nan bouk yo la, se sou do m yo ye wi. Ou di w ap ban m, ou poko ban m. M konnen m poko ba ou, men lè pou m ba ou a poko rive. Sa vle di m di w konsa, m pral ka notè ansanm avè w, m ap siyen nòmalman ba ou, m ap di w sa sou non w, sa sou non m, epi tou pou n fè fiyansay jiskaske nou ka marye. M ap tann ou toujou, m ap tann ou toujou paske ou poko di m anyen, ou poko ban m anyen. Ah, mwen menm pa nan bagay sa. Paske se granmoun ki nonm. Granmoun se granmoun, timoun se timoun. Si w ap ban m yon rezilta pou m konnen, pou m envestwi nan ou, fò w ban mwen l pou m ka envestwi nan ou. Paske je suis un grandèt de tout grandèt. Paske vous êtes parlez le français bien. Si vous avez konnen, non, se pa ri pou w ri Magali. Se pa ri pou w ri. Chak jou m ap pale ansanm avè w, w pran m pou ti komik. Je ne suis pas ti komik maintenant. Si vous avez, bon, pa gen pwoblèm, kòm mwen pa pale fransè, n ap pran l an kreyòl. Ki, jan m te di nou an, ti mesye yo, kòm ou te di misye yon bèl jwè l te ye, men la di bou, ban m di w, wè bò isi an la, nan ti bouk sa la, e mwen k dirije l. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, tout sa m pral di nou se sa. Ou konprann? Sa vle di la, m pral kòmanse plase nou e travay nou pral fè. Wè, kòm ou te di misye yon bèl jwè l ye, Wè sou do mòn nan, bal ba misye dirije l. Ou menm anba bò kote, kote ou konnen k plen bèt la. Men, Koko, men a yon kondisyon, fò nou kòmanse, konnen m pa renmen ba fè gèm andeyò yo deja, men fò nou kòmanse ban m kèk prensip tankou kijan moun yo fonksyone menn. Mwen pral montre w avan mwen. Yeah, ou mèt poze, m ap vin sou sa avè w. Tankou, mesye wè depi m ba ban nou misyon pou nou fouye moun, nou pap fouye moun paske ban m di nou sa k pase mesye. Wè la, pou sa k ap pase nan bouk lan la, yo gentan moute kont nou. Tankou gen peyizan ap pèdi bagay, a di la yo gentan bagay, nou menm nou pral aranje nou pou nou met bagay la nan men yo. Bon kote w ta pral la menm monchè konsa menm? Pi devan m t ap rive la, kote moun prale pi devan la. Ki moun? Esplike m sa k pase, si se bouk la k gen pwoblèm esplike m. Isi a la gon pil dezòd k ap fè. Lòtrejou la m gen vwazen an ki parèt lakay mwen, li di m konsa bay ti gout dlo. Vwa! Vwazin! Vwa! Woy, kiyès? Ay, li pa vle. pwoblèm la? Epa, se ou vwazen, kòman w ye la? Anfòm wi vwazin. On ti, eskize, on ti tak dlo m te bezwen la wi vwa. E vrèman, mwen gen pou ou. Dakò, mèsi vwazin. Pandan mwen antre m al pran dlo a, lè m soti m gade vwazen an antre li pran televizyon m, li kase kay mwen. M pa t panse si isi a te gen vòlè konsa. Kisa poko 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 Magalie, kisa w ap di la menm? Wi, jan w tande a wi, kounye a mwen m pral kote kazèk la, m konnen sa kazèk la ap di ansanm avè l. Gade yon pwoblèm. Paske m pa ka pran bagay sa konsa. Konn sa m di nou an la? E se kounye a la, nou pral degaje nou la, nou pral achte plis bagay. Paske gen nèg k ap ka ki bezwen vin ranfòse nou. Ou konn sa m di nou an? Alèz, alèz monchè, e sa l sipoze ye. Depi yo kòmanse anfas nou, n ap fè yon fason pou n met bagay nan men nou e ansanm nou pi fò. N ap jwenn bagay monchè, bon, e ti patnè m te di w la, misye chaje bagay wi man. Ya, monchè, n ap jere may nou epi tou pou baz la plis an fonksyon epi pou n frape menn. On sèl grenn bagay mwen, m kite vil la, m vin la, m pa nan fè kaka non mwen, de gè m vin fè, kòm misye pale m de kòman n fonksyone bagay menn, e gè m vin fè baz, pou m fè bras m met nan men m pou m pull up menn, pase m pa ka kite vil la, m t ap byen brase la pou misye pale m de bras yo menn. Gè m bebe a, m pa nan sa ditou baz. Sa piti wi. Nou konn sa n pral fè mesye. Ale tire. Pi talè a la pandan m ap vin sou wout la la, m kwaze avèk yon ti konpè, ti konpè k rele, ki rele kòman, kote sa manman l te mouri nan aksidan avyon an wi. Wi, m kwaze avè l, m tande l di vòlè pran touloufòn li, vòlè a dezabiye l, gade yon pwoblèm mezanmi. Ah, isi a yon kote gen pil vòlè wi. Bouk la vin gate konsa. Mezanmi, li gate nèt. Hey, ou konn sa k pase, si n pa met tèt nou ansanm pou n jere bouk la, l ap tounen Pòtoprens. Wi, mwen kote kazèk la m pwale. Sa vle di se depi piti pou gentan korije bwa a anvan l vin kwochi. Si l gentan kwochi nan men w, nou p ap ka drese l, Magali. Nou p ap ka drese l. Ou tande sa m di w la, Magali? Se menm jan koze de renmen m nan, wi. Si depi piti m t ap koze ansanm avè w, m te gentan pran sa oserye, jodi a la w pa t ap imilye m non. Non, se ou k t ap bon. Pale mwa de sa. Men mesye, e jan m di nou an, mesye, brase moun pot kòb ban mwen, pase nou konnen gen bagay ki pral achte tou, mesye. Ou konprann sa m di w la? Ya, m konprann sa. E pa yon jwe non. M panse bagay la, ou konnen n bezwen bagay. Alèz monchè. Mwen gentan konn yon bèl ti jòy monchè, pou m ka fonksyone avè w. Pa yon jwe non bro. E plis aksyon, mwens pawòl, wi baz. Pase sa li pale mwen baz. Ba nan tèt pral fin fè bagay. Alèz mesye. Depi sa nan menm pa yon bras ki pa fèt. Met kontwòl mesye, a se mwen m gon m pa cho bro. Pa gen pwoblèm. Kòm m wè peyizan yo ap pale mal bagay, ap joure m ti vòlè, tankou y ap pale, m okipe yo. Kounye a m pral fè yo konn moun. A bèl ti jèy sa frè. Yo ban m deplase an demen. Pale mwa desanm, se mwen ki t ap bon. Se vle di la se menm egzanp lan tou pou n trase nan bouk la la, pou n pa kite bouk la fin peri nan men nou. Pase si bouk la peri nan men nou, ki bò nou prale? Fò n ale kote, m ap prale kote kazèk la la. Ou prale kot kazèk la? M prale kote l pase m p ap ka pran bagay sa. Non, bagay sa. Paske televizyon m byen chè wi. Mezanmi Magali. On pil lajan li koute m. Hee, ou di m se bon ki vwazen ki ta dwe fè sa mezanmi wo bon jan bouk la te bon. Mezanmi vwazen ki vin rete la lòtrejou a li k fè bagay sa. Ou wè sa m ap di w lan depi moun nan vin nan zòn nan li pa gen kat idantifis, li pa gen kat identifications, li pa gen kat electorais, li pa gen kat ak de nesans, li pa gen kat batistè, li pa gen kat fotokopi, nou pa sipoze pran l nan zòn nan. Verite. Ou tande sa m di w lan? Konnen lè moun nan vin rete yon kote ou pa konn kiyès li ye. Lè malfini ap vole ou pa konn mal ni femèl. Konn an gèt mezanmi. Sa k pase a la atò? Hein? Men sa n ap fè kounye a. N ap moute brigad la depi moun nan vini n ap etire rad sou li pou n wè si l fanm si l femèl. Verite fò nou fè sa pou nou wè. Se sa pou n fè. Si nou pou nou wè si zòn nan bon. Si zòn nan bon. Kounye a sa k pase la mwen menm? Kounye la menm. Men sa n ap fè lè n fin jere tout bagay. E n ap chache aranje sa. N ap chache aranje sa pou n konn kisa pou nou fè nan bouk la. Pase nou p ap kite bouk la peri nan men nou. Yo, jan m wè bòs la ap bay la, m tande bòs, bòs, men m pa nan fucking bòs non la. Jan m wè l ap vin di, oh, bwase pote kòb ba li bagay. Mwen menm ki nan game sa, mouche sa vin bay sou mwen menm. Non monchè, pa gen bagay konsa man. Nou konn n ap jere tèt nou an jan, fò n jere nèg la tou men. Yes, n ap jere l, men jan nèg la di a, oh, bwase pot kòb. Non, nou pa Konprann? Se, enben, se poutèt sa, wè ti gason m nan plis ke chen. Pase sou fyèl li. Paske l ap pran pòz otorite l sou mwen. Mwen wè l wi, m wè l ap kriye, m mande l koze, li di se ou k bat li, men li esplike m di dezòd anpil, li pa t dwa fè sa l fè a, paske se timoun li ye. Kisa l di w m fè menm? Li di konsa w bat li, men li fè konprann se veye li t ap veye w ki fè w bat li. Veye m pou kisa? Nan kisa l di w li t ap veye m nan? Li di konsa li wè w jwenn w avè yon fanm, fanm nan, w avè fanm nan konsa, konsa, konsa. Mwen menm! Mwen vre si pi bèl bwa si. Ya, apre sa kon lòt moun yo menm frè a. Yo, jwè, ak gen la rantre. E talè m ap rele w menn. Yo, ou fin pale menn? Kòmanse m fin pale a menn. Konsa nou adrese moun menm mesye. Ou konprann misye pa konn sa yo di a menn. Nèg la mande w si w fin pale epi tou w ap bagay. Twòp literati.